Ou te manke m wi. Ou te manke m tou bebe. On pachat m fè la wi menm. M di ti tèt mawozo a boukong nan bwa kay matant mwen. Epi m kouri vin wè w la. Non, ou konnen. Se sèl mwen nan mari w. Eh non mezanmi depi nap manje lajan nèg sa. Menm yon ti bo m pa fè pou li nan 1 an. Non, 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 sa pa ladan. Kan se pou ap boure nèg jiska bout sa. Non. Ou wè si se pou sa, ou pa bezwen pran lajan ankò. Ou pa bezwen fache. M pa konn kisa m pral di w la. M fache, m fache. Pou kisa? Epi sa la se bay lajan epi ale. Sa ye. Ah! Kay matant ou vin la? Sa w ap fè la? Sa m ap fè la, m vin kenbe w, m vin kenbe w. Ou vin kenbe m? Wi, m vin kenbe w. Ou genlè ap swiv mwen, m pa konprann ou. Kòman si m ap swiv ou a? Kòman sa? Sa w vin fè la? Ou fè 1 an w ap manje la, kay matant ou vin la, matant. Kòman w ye matant? Oh matant kòman w ye? Matant bonswa matant, non ou fò, ou pa ta sanwont pou ta lonje men w ban mwen. An e sa w fè m la? Kisa m fè? An ou fè 1 an w ap manje lajan m, menm yon ti bo ou pa ban mwen kounye a w ap manje. E pa pou sa w la, e pou m manje lajan w la wi cheri. Oh e pou sa m la. Wi cheri, depi m pa t janm te renmen w mwen menm. Oh ou pa t janm te renmen m. Wè devan Bondye Milady m wè m ap fè w peye m. M ap fè w peye m sa kanmenm Milady. An m pa ta gen pwoblèm ou manje lajan m nan men repete m sa m pa gen pwoblèm avè w. Ni ou menm ni matant ou an, gad lè matant visye sa li menm. Wè Milady devan Bondye w ap peye m sa. W ap peye m sa mwen menm? W ap manje lajan m, ou fè 1 an. 1 an menm yon ti bo pa ban mwen kounye a w ap vin di m e pou sa m la. Wè devan Bondye, devan Bondye, ni ou menm ni matant visye w la nou toulède ap peye m sa. Fò m pa ta gen bitasyon menm. Fò m pa ta gen bitasyon pou m pa fè nou peye m sa. M pa gen bitasyon mwen menm? Oh ok, pa gen pwoblèm. M pa gen bitasyon mwen menm? M prefere pase anba dlo. M ap fè w peye m. Pa gen pwoblèm.